desanm. Desanm? Ya. Pa gen pwoblèm. Men m konnen raketè w ye, m ba w blo. Ah, monchè, bon, e patnè m ou ye, m pa ka blo w, men. M pa ta vle w blo m, men. Non, monchè, pa gen sa, monchè. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ba ou kòb la. Yeah, fè sa, monchè. Pa gen pwoblèm. Men kòb la. Ah, men ok, patnè. Pa gen pwoblèm. Yeah. N ap pale. Ah, men ok, m ap rele w. Piga w blo m. Non, m ap. M pa wè. Pedro, sa k gen la? Kòman nèg ye la, man? Ou konnen nèg anfòm, men, nèg poze, frè. Monchè, men, dat m ap chache w, m bezwen w, m pa ka wè w, men, yon bagay m bezwen w fè pou mwen la, men. Monchè, ou konnen se sèl ou k ka antre kay Faby a? Monchè, m ta renmen w ou fè m pale avè l, men. Ah, Dilèt! Monchè, lè w tande m ap pale a ti fi sa, li pa vle reponn mwen menm. Sa k pi rèd la, menm gade l pa vire gade m. Ah, Dilèt, bagay yo konplike, men. La, ti fi sa, e pa ti fi k soti fasil non, papa. Ti fi sa pa soti fasil, men. Ah, monchè, m fè tout sa m kapab, men m pa rive konvenk li, men. Ah, m p ap ba w manti, ou pa bon nouvèl, papa w, papa l konn fè nèg kouri dèyè, men. Ah, monchè. Kouri, men. Kanmenm, ou ka jere m. Nenpòt sa ou mande m, m ap jere, m ap jere w. Ah, ou kòmanse vle pale kounya, monchè. Ah, monchè, e patnè m ou ye, men. Ou kòmanse vle pale kounya, men. Enben, di m non, men, si w ap jere m, jere m fwa, men. Enben, ok, pa gen pwoblèm, kenbe sa, men. Enben, pa gen pwoblèm, frè. Yeah. Apre sa, men, m ap rive sou ou an pran blòd. M gen nimewo w, m ap rele w. Yo, kòb mwen nan men w, fò w jere m. Li fè bon ti van, wi. Kèk tan m ap chita la a pou bon ti bagay, pou bon ti van. E, ou pa pale m non, lekòl la pwogrese. Wi, tout bagay sou kontwòl, papa. Tout bagay, bagay. Tout bagay sou kontwòl, wi, papa. Lekòl lan trè byen, trè byen. E pitit papa w ye, m konnen sa. E sa fè m pa panike. M konnen tout bagay yo an lòd. A, m pa janm wè Pedro non. Ou pa, m pa janm wè Pedro. A fò 3 jou m pa wè l nan lakou a non. E li konn soti avè w, ale pou mwen akonpanye w nan lari a pou nenpòt moun pa rele w. E la e ti fanmi an ye, l pa met pye l. Li di m, depi w wè li di m frape sou li la a, ou gen dwa wè l nan wout pou Luna wi. Ou konnen e konsa Pedro ye papa, ou mèt ekri l, rele l, li wè mesaj lan, li pap fè w repons. Ou konnen li gen lè l. E petèt li renmen non, gad kiyès k ap vin nan pou wè pitit. Oh tonton, kòman w ye menm? Oh Stéphanie, kòman w ye? Ok, mèsi. Ki bon tan pou ou la? Ak pase w la? Sa e 3 jou m ba w la non? Ou konnen nèg la, n ap swiv, n ap gade, nou te gon aktivite nou t ap regle. Ou konn kòman bagay yo ye deja. Wè, wè, wè pitit mwen. Mezanmi, ala moun renmen nonm. Ah, e de mwen nou t ap pale la? Bon, ou lage nou la, m pase ou pa pase vin manje, ou pa soti avèk ti pitit mwen, ou konnen sa. Ou konnen m te avèk yon patnè manman l mouri, papa l mouri, e ki bezwen yon ti travay, sa k fè m pase yon kote w la pou m wè kòman ke ou ka ede l, piske w te bezwen yon moun ki te bezwen èd, ki te pou travay avè w, se sa k fè m te pase la. Ok, moun manman l mouri, papa l mouri. Papa l mouri. Men li pa move moun. Non, li pa move moun, bon timoun, bon timoun. Epi l ap konprann ou, w ap konprann li tou. Li te di vrèman vre wi, fò nou te double lakou a. Wi, vrèman vre papa, paske Pedro s on lè konsa nou wè l pase isit lan, nou vrèman bezwen yon moun ki pou ede nou nan lakou an vrèman vre, tankou si nou bezwen fè yon komisyon ki pou regle sa pou nou. Ok, ok. Ou gen rezon pitit fi m. Pa gen pwoblèm. Mennen l vini a 3 zè. A 4 è m ap soti. A 3 zè. Mennen l vini pou nou la a 4, a 3 zè. 4 è, paske m pral soti. Èske ou konprann sa m di w? Pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm non. Ok. Enben mèsi anpil wi. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ok Fanny. N ap wè ankò. Dakò. Fanny, kòman w ye? M anfòm, Pedro. Salut. Ya, se e moun nan. Ou mèt chita, ou mèt chita. Dakò. Kòm se etranje li ye, li menm li mèt chita. Ou p ap chita? Non, m p ap chita paske e mèt kay. Ok, sa se moun sa w t ap pale, ou t ap pale de papa w? Papa w te di m a 3 zè, bon, te gen yon ti reta k fè m vin nan lè sa, men ta sanble papa w pa la. Kòman l rele menm? Ou pa di m non l. Bon. Ou pa di m non l. Non misye, se Dilate. Bon, e Dilate, malerezman. Malerezman, papa m pa la. Li te di 3 zè, lè an gentan pase. Domaj, m p ap ka fè bagay yo dèyè do papa m. M pa ka pran okenn desizyon dèyè do papa m. W a tounen demen maten a 8 è. Dakò? Boo, m byen kontan ou mennen moun nan. Ou te pale m byen de li. Enben, demen maten, jan m di an, jan m sot di an, l ap tounen a 8 è. 8 è, si w pa ka vin poukò w, Pedro a mennen w. M panse ke w ap ka tounen poukò w. Ok, m ap vini, m ap vini. Enben, ok. Enben, pa gen pwoblèm. N ap pale. Pa gen pwoblèm, Stéphanie. Enben, ok, di Leta demen. Ah! M te di w pa t mennen nan lakou a, papa. Kounye a, degaje w menm, jwèt pou ou. Jwèt pou ou, papa. M konnen depi m pa wè w se la pou m wè w. Ah pitit ou konnen vin fon ti chita. Oh pitit. Trè byen gras a Dye. M gen yon bagay pou di w pitit. Ou konnen ou konnen pitit. Lè w te fin ale a. M pran nan yon fo bòs. Ou pa di m ki machin pou m bay lakou pou ou a non. Ah ok Mercedes nwa ou mèt siyel mwen paske pita m gen nan yon rankont enpòtan m prale ou mèt siyel mwen avèl map sòti. Ah anben ok pa gen pwoblèm non map fè sa. M mèt kenbe monnen an? Ou mèt degaje w m konn sa. Mèsi anpil patron. Degaje w degaje w. Mèsi. Degaje w. Eskize m wi, ou te di m bonjou? Wi m te di w bonjou cheri. Bonjou. Ou anfòm? Mèsi. Nèg la di m se bòs li ye. Li fè yon moun vin pale avèk li, di de machin, di de sesi, di de sela. Epoutan nèg la pa gen anyen. Ou konnen w fo bòs pitit. Ah, m te pale w. Dènye jou m chita la ansanm avè w, m ap di w ke jènjan de nos jours sa yo e konsa yo ye. M te di w poze w, pran tan w. Pa kouri pran yon, kouri fè yon relasyon, kouri pran yon moun ke w pa menm konnen menm. M te pale w. Ou pa t tande m. Bon. Men antouka, Bondye voye yon bon moun pou mwen. M jwenn yon bon nèg. Oh! Kilè w ap mennen mennen m fè konesans avè l menm? Ah, nenpòt lè w vle pitit. Ou konnen se sèl ou menm mwen gen kòm zanmi. Ah, m byen, antouka m byen kontan pou ou. Aprè yon echèk, ou jwenn yon moun, se vrèman bon, m vrèman kontan pou ou. Okontrè, talè l pral vin kote m la. Se vre? Kòm mwen menm m p ap rete, m t ap tou wè l, enben yon pwochèn fwa. Wi, dakò. Enben ok. Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm cheri, ou konnen m la pou ou. Yo pa peye w, gade travay y ap fè w fè non la. Li dwe m 3 mwa. M pa pran sa nan men l non. Chiliki! Chiliki! Lèzil patwon. Kouman fè nou pa piga m rele w 2 fwa? Enben patwon, e bale m ap bale, travay m ap travay. E m rele w wi. E ou pa fè ou pa fè bagay yo, ou pa fè nouvèl yo. Wi, m gon ti radyo la, m toujou ap amize m la wi. Jwèt la rele wi. Wi, ki jwèt li ye patwon? Anba. Anba? Wi. Se pa sèl prezidan non k bay bannann nan. Oh m tande gon lòt la bay bay yon bannann tou wi e lè w fin fè yon labouyi epi ou mete l nan asyèt la lè w pa vle kras rete nan asyèt la w ap Lanbè! Lanbè! Lanbè wi. Li fout lòt bannann. Wi ben padon m ap fè nouvèl m ap gade nan radyo a li pran lòt la li leve l patwon li vèse l li fout l yon bannann. Epi pa wè kann vann dlo kage Wi e. M tande Peeeee Microwave. Microwave. Mikwofòn. Patwon, ba yo avanse fò mwen bagay di se bouch ou k fè w pa ka di bagay yo byen ranje l wi. Ey tande Wi m ap Al gade si wè nan li ap vini. Wi m pral gade patwon. Pa gen pwoblèm. Sa m wè deyò m pa ka pale non patwon. A gen lapolis, m pa nan afè ak moun nan isi an non. E pa lapolis, pito se lapolis. Ti fou la m wè avèk yon bredmann k ap vin la. Pase men w nan je w tande. Bon bagay wi. Fè kan pase la. Yo deyò a wi. Gade gade kèk moun k ap mande l, k ap mande l k ap swiv. Yo deyò a patwon. Epi deplase yo. Dakò patwon, enben y ap rive sou ou talè. Bonswa. Federa. Ki jennonm sa a? Yon kondisip mwen wi, ki te vle konn kay mwen. Disip ou? E Jezi Kris ou ye k ap swiv ou? M pa mesye, m pa konprann. Se m konprann ou nan inivèsite se vre. Men, e pa tout moun ki ka kondisip ou se vre wi. M pa ka mennen nenpòt moun anndan nan bout lakou a non. Epi fòm moun sa yo, de grenn zanno tankou e bèf y ap mare fè latouray nan tè. Hein? E ou menm jennonm, pa gen moun ki nan lari a, ou pa konn ki moun ki fè zanmi? Gade pitit mwen an byen pou wè. E ou menm jennonm? E, e, se nou ki? Lètye? Ou wè kote, èske ou wè kote? M pa t kwè non. E bon, e bon timoun, wi pa bon, te pral ka mennen l vin la. Lontan nèg yo. Lontan nèg yo e photoshop yo voye vin reprezante fanm. Èske nan? Wi. Se jis yon zanmi. Zanmi de what? E jennonm, kouman ou rele? Bon, non pa m se Anèl. Kisa patwon? Patwon nou nan lame! Pitit, kouman ou ye jennonm? Anfèt mwen. Ou konnen granmoun yo toujou gon Chita, ou pap chita, ou ap antre Silouki! Kenny kokoye pou mwen pote bay Anèl. Patwon m ap vini dèyè Anèl plis la 3. Ou fè bon zanmi wi, pitit mwen. Epi ou antre non, pale tout bagay kay pou ou. Silouki! Ok, Silouki! M ap vini patwon dèyè Anèl plis la 3. Gade, gade, gade kote patwon. Mezanmi, apa patwon nan lame, mezanmi. Apa m tande Anèl prezante lakay patwon. M pap touche ditou kounya la. Papa! Papa! M pral gad kote m wè. Papa! Mezanmi! E papa pa m antre la m pa wè l, papa depi l tande non Anèl lan, l tande non w nan li antre la m pa tande l, li pa, m rele l, m pa wè l tou, m chache l m pa wè l. Sa, ebyen m pa oblije rete, m oblije, m pa oblije rete non, m oblije ale. Bon, si m tande non m epi l al kache m oblije ale. M pa ka vin kraze. Sa ka vin kraze kay lekòl la, m oblije ale. Enben ok. N a wè demen. Patwon, patwon! Silouki! Men m la patwon! Silouki! Sa w gen la patwon? Hein? Bagay yo mele patwon. E, èske w konnen? Bon, e, e, patwon, e pa e sèl mwen k konn netwaye la. E ta moun yo menm. Gade, Silouki! Lè ti patwon. A bon, kite m pou kò w. M pa desann non, patwon, patwon. Patwon, m pa ka siye bagay sa, patwon. E travay, mi travay nan peyi, m bezwen travay, mi travay. Silouki! Ah, patwon! Patwon! M pa t janm kwè ti bagay sa te ka fèt, patwon. Oh, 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 patwon. Silouki! Lè ti patwon. Ou moun ap chache anndan lakay. Wi, patwon, moun ap chache. Men bagay sa m pa ka konprann li. Èske nou an rèv, patwon? Papa, papa, pa pale fò non, pa fè bandi anndan. Ban m di sa patwon. Moute non, moute non, patwon. Chak jou egri yo ap fè bri kouri. Ou wè si m pat konn sa w vo pou mwen lontan m pete kouri. Paske kou sa yo di m de ou vle rann mwen fou m te dwe bay vag. Men pou sa mwen jwenn nan ou vrèman chouchou ou merite on bag. Se depi m fèt pa janm tande ni wè yon moun pa fè betiz.